Hello tout moun! Mwen byen kontan pou mwen kapab avèk nou jodi a nan yon pwochen videyo. M ap di mèsi a tout moun ki enskri sou chèn nan. Mèsi a moun ki gade videyo epi ki bay yon like. E m konnen gen moun tou se zanmi m yo ye sou chèn nan, e donk yo ekri m oubyen yo pale avè m pèsonèlman pou yo fè m de sijesyon. Gen moun ki pale de enèji m, paske yo konnen m se yon moun ki ge. Yo di konsa yo wè m yon ti jan frèt frèt nan videyo yo. Donk, m ap ba nou tout mwen menm, m ap ba nou menm jan m ye avèk nou epi lòt moun k ap vin fè konesans avèk mwen sou chanèl lan. Petèt n ap genyen menm Naomi ke tout zanmi ki kole kole avè m yo genyen. Donk, dezole paske mwen pa t ka pibliye videyo ditou ditou semèn sa a, paske mwen te gen yon ti enkonvenyan. Se sa k fè mwen chwazi fè sijè videyo sa jodi an, se pale de enkonvenyan, de fristrasyon, epi fè nou de ti rekòmandasyon kòman ke nou menm nou ka reyaji pa rapò a sa, e espere ke sa ap ede nou. Wi, se atè m chita, jodi a m chwazi chita atè nan chanm mwen pou mwen fè videyo sa, paske m jije ke 1, mwen te anvi chita atè, epi 2, liminozite an ke m bezwen pou mwen ka filme an, li pi bon la jodi a la, paske mwen pa genyen tout materyèl ki nesesè pou mwen filme. Ok, pou videyo byen sòti. Donk, nou pral pale de enkonvenyan avèk fristrasyon nan videyo sa. Si w poko enskri sou chèn nan, si se premye fwa w gade yonn nan videyo m yo, m ap sijere w, m ap konseye w pou w kapab enskri sou chèn nan, aktive ti son klòch la pou w pa janm rate lè mwen poste yon pwochen videyo, ke dezòmè m ap toujou fè sa pi souvan. E si w gen kòmantè, si w gen kesyon, si w gen sijesyon, fè sa nan pati, ok, pleyonas, kòmantè nan videyo an, e mwen menm, m ap reponn nou. Sou chèn sa, mwen bay enfòmasyon mwen panse k ap itil moun, mwen pale de eksperyans mwen, epi tou, mwen fè vlog. Donk, rete branche sou chèn sa, si w vle konekte avèk yon moun ki pale kreyòl oubyen si w vle konekte avèk yon Ayisyèn parèy ou. San nou pa fè twòp pale ankò, ban m antre danble sou sijè videyo jodi an ki se kòman ou menm ou kapab fè fas avèk yon fristrasyon. Semèn sa mwen di nou mwen te fristre anpil paske gen yon moun ki te ban m fè yon travay pou li. Travay la sèt li se nan domèn mwen, men se pa spesyalizasyon m. Ok? Moun sa te ban m fè yon, sa m te kapab rele, yon travay pou yon imaj grafik. Ou konn wè lè moun fè billboard yo. Donk se te yon jan de bagay konsa. Ke m pa t gen pwoblèm avèk design nan. Design mwen te soti trè byen, moun nan te renmen l, m te voye echantiyon ba li, li te renmen l. Donk se lè ke mwen pral delivre travay lan, se la ke m te vin gen pwoblèm paske gen de paramèt ke mwen menm mwen pa t konsidere, paske jan m di nou an se pa spesyalizasyon m. Answit, nan software ke m t ap itilize an, mezi m te mete yo nan tèt pa m, wi yo kòrèk, men pa rapò avèk software lan, se pa konsa ke mwen te dwe mete mezi an. M p ap antre nan pil tèm teknik, paske se pa tout moun ki fè enfòmatik, se pa tout moun ki ka konprann sa ke mwen m ap pale an. Pou m kapab ba nou yon ide de sa ke m ap pale an, sa m te vin fè a, se ke li te ban mwen yon gwo enkonvenyan kote ke li te fè konpitè a lan anpil, e konpitè m se yon dènye mak konpitè, pa pou fè djòlè, men kòmsi m konnen nan kad travay mwen avèk lòt aktivite ke m ap fè, fò ke mwen menm mwen chwazi yon bon konpitè. Donk, pwosesè m, tout bagay mwen anfòm, se kòmsi m te ka di w m gen yon bon machin ki tou nèf, ki gen bon motè, ki gen dènye motè, ki se machin dènye ane. Men pa kont, m al fè yon travay ladan l ki fè ke machin nan lan. Donk, pou ba nou yon ide, se kòmsi m te ka di w se yon ti kamyonèt epi mwen mete yon gwo chaj kamyon sou li. Donk, kamyonèt la, kwake nèf, kwake tout bagay li nèf, li pa ka mache. E mwen fè sa pandan 2 jou. Mwen chèche solisyon lòt kote sou YouTube. Konnen m di nou m renmen YouTube. Chèche solisyon sou Google. Epi m ap di tèt mwen, kòman fè se sèl mwen menm ki gen pwoblèm sa, m pa ka jwenn yon fowòm, m pa ka jwenn yon moun ki reponn a bagay sa, se ke genlè gen kèk bagay dwòl ke mwen menm mwen fè, m pa ka konprann. Antretan, mwen pa ka manyen konpitè a paske konpitè a vrèman lan, l ap plede ouvè, etèn, epi mwen menm mwen te pwomèt moun nan ke m ap reyalize travay la pou li, e mwen pa ka delivre l. Donk sa vrèman ban m pwoblèm pandan ke m ap tann konpitè ap travay, mwen nan kay la, m al mache, m al netwaye kote ke m pa t janm konn netwaye nan kay la, apwen ke lè Reginald, mari m, antre nan kay la, li di, o, sa k pase la, fò w fè travay. Dat m konnen m vin nan kay sa, w pa fè travay. Manti l ap fè. M pa fè travay souvan menm jan avè l, men m fè travay nan kay la. Men se tèlman m te fristre ki fè ke m mache m fè travay. Moun rele m nan telefòn, m pa reponn. Paske m tèlman fache, m gen lòt bagay pou m fè, answit gade on lòt bagay menm k ap konsime konpitè a nèt ki fè ke m pa ka itilize l pou lòt sa ke m te bezwen fè. Donk, kisa m ka di, m espere ke ti enfòmasyon sa ke m ba nou an fè nou plizoumwen konprann oubyen antre nan tèt mwen pou nou wè ke sa k te fè mwen menm mwen te fristre an. Donk, anfendkont, mwen te chèche yon solisyon pou li, e se menm mach a swiv sa ke mwen menm mwen pral eseye ba nou tou lè nou menm nou gen yon pwoblèm, kòman ke nou kapab fè fas avèk li menm. Donk, m ap kòmanse pa di nou sa pou nou pa fè lè nou fristre. Sa pou nou pa fè lè nou fristre, se ke n ap redirije fristrasyon an pa rapò, I mean, sou moun, mwen vle di sou moun ki pa menm gen rapò pou wè avè l. Tankou nan ka pa m nan, m te di nou konsa ke mwen pa reponn telefòn moun. E m konnen gen moun ki fè pire ke sa, yo ka reponn telefòn nan, yo tonbe fache sou lòt moun nan tou. Oubyen ale lòt kote yo fè move sa avèk lòt moun paske yo menm yo gen kontraryete pèsonèl pa yo. Donk, premye bagay pou n pa fè se redirije fristrasyon sa vè yon lòt moun, sitou si moun nan pa gen anyen pou wè a sa. Answit, lòt sa pou nou pa fè ankò se fè kòlè ansanm avèk tèt nou. Paske wi, nou se dè dye, paske tout moun ou gen pwisans, ou gen pouvwa, ou gen tout bagay ke w ka fè, men nou pa ekstraòdinè, nou pa tou pwisan pou nou di si nou klake dwèt nou, nou gon pwoblèm epi pwoblèm nan pral rezoud. Donk fò nou konnen sa tou. Answit, sa pou nou konnen se ke si nou menm tou nou fè entwospeksyon, nou wè ke nou fè tout sa n te kab fè avèk savwa ke nou gen nan moman ke bagay la ap pase a, pa yon kontraryete sèlman nan kad pa m nan se te pou m remèt yon travay, men ou ka gen kontraryete sou yon diskisyon ke w gen avèk yon moun. Donk si pandan tan an se pa, ou pa gen tout solisyon an avèk pwoblèm nan, ou pa sipoze ap vrèman, vrèman strese tèt ou pou yon bagay ke ou menm ou pa gen solisyon avè l, e ke ou fè entwospeksyon, ou wè vrèman ke ou menm ou te chèche yon solisyon avèk pwoblèm nan. Kounye a la, m espere m di nou ase de sa pou nou pa fè. Si gon lòt bagay ki vin nan tèt mwen ankò, m a di. Kisa m panse ke nou ka fè kounye a la, lè ke nou menm nou fristre? Premyèman, se chèche yon jan pou nou di tèt nou, pale a tèt nou, paske nou pap ka vrèman rilaks nan moman an vre. Di tèt nou konsa ke, ok, mwen se yon èt imen, mwen ekstraòdinè, se vre, men mwen pa gen pwisans, mwen pa gen pouvwa sa pou m chanje sa k ap kontrarye m nan la, kounye a la, nan moman an la. Donk, ou admèt avèk tèt ou ke ou fè sa w te kapab fè, ou fè sa w gen pou fè, men pa kont, li pa ka chanje pwoblèm nan pou moman ke nou menm nou ap pale an. Answit, dezyèm bagay ou gen dwa fè ankò, se pran yon rekil. Fè yon bagay ki konplètman diferan de kote pwoblèm nan ye a, otou de pwoblèm nan ye a. Pa egzanp, si pwoblèm nan avèk yon moun, ou ekate w de moun sa pandan ti tan, epi w al fè yon, pa pou al kote lòt moun al rakonte, al di sesi, al di sela, non, ou fè yon bagay ki konplètman diferan, ki pa gen anyen pou wè avèk sa ke ki ba w pwoblèm nan. Nan ka pa m nan, mwen te di ke bagay la fristre m epi m al netwaye kay lan, men m te toujou ap siveye chak lè m vin sòti kote biwo mwen ye nan salon an, mwen toujou ap vin gade sa k ap pase, donk se pa yon rekil vrèman ke m te pran. Donk lè ke mwen menm mwen te vin chwazi pran yon rekil, se yon zanmi mwen genyen ki ap dekore kay li, donk mwen te deside sòti avè l, nou al achte bagay mèb avèk. pase nan store al achte bagay ki pou li menm pou l ka dekore kay li. Donk se yon bagay ki konplètman diferan avèk sa ke m t ap fè a. Donk mwen pa nan kay la, zye m pa sou konpitè, m just deside m di konsa, ok, mwen kite konpitè a la ap mache avèk bagay la, sa l fè l fè. Answit, twazyèm bagay ke m te fè ankò se ekri moun ke mwen menm mwen te gen pou m remèt travay la, di bon ou konnen, genlè m, semblerait-il, m p ap ka delivre w travay la ankò, gen bagay ki pase, men sa k pase, ou menm ou ka pa konprann li, paske ou pa konprann tèm teknik lan, men vwala, si m kapab, m ap travay plis sou sa lè ke mwen menm mwen antre lakay. Donk, mwen sòti, mwen al fè de pakou ansanm avèk zanmi m nan, m relakse, m pa menm pale l de bagay travay sa yo menm. Epi se lè ke m retounen lakay, apre m fin pran tout rekil sa, apre m al amize m, apre m fin di tèt mwen ke, ok, mwen pa si ekstraòdinè ke sa, petèt ke pwoblèm nan m pa genyen solisyon li, e mwen chèche tou m pa jwenn li. Donk se yon bagay ki pase ke m pa wè, m pa konn sa l ye, mwen p ap fin bat tèt mwen twòp pou li ankò. Ebyen, se lè sa a, lè m rive lakay, nan pita, pi gon deklik ki fèt nan tèt mwen, m di, men, mete mezi an konsa, men gon lòt paramèt li menm nan software la ke mwen menm mwen pa t chanje. Epi, se lè sa m ap vin panse a sa, se kòmsi m te ka di w m te genyen, pou moun ki renmen matematik yo, paske tout moun dwe renmen matematik. Mwen se kòmsi m te ka di w ou gon ekwasyon, epi te gon pati nan ekwasyon ke m te konplètman inyore, ke m pa t vrèman chanje varyab sa. Donk, se sa ke mwen menm m te fini pa reyalize ke m pa t fè. M di, men wi, paske sa l te ban m fè a ta dwe 9 pye pa 7 pye, paske se yon gwo billboard. Epi, pou mwen menm pou m te konvèti l nan software pa m nan, genyen de paramèt ke mwen pa t mete ki pou ta vin fè imaj la li menm nan, li sòti konsa. Se lè m vin antre lakay nan pita nèt, epi m ap wè ke se sa ke m pa t fè. Donk, m pa panse mwen pou kò m nan statistik la, m toujou renmen di sa, m pa panse ke se sèl mwen menm ki konn fè fas avèk enkonvenyan epi ki konn ap vrèman goumen a tèt mwen, ki konn ap panse de seri de bagay, fè move san avèk tèt mwen. M panse anpil moun nou gen fristrasyon nan lavi nou sou moun n ap entèraji avè yo, sa ka mennen yon diskisyon oubyen de travay ke nou menm tou nou ka gen pou nou fè nan domèn pa nou, epi nou vin genyen dè enkonvenyan, nou pa ka reyalize, li pa fèt byen, epi n ap bay tèt nou pwoblèm pou sa. Donk, mwen di nou sa, 3 bagay nou fè se ke pa abize tèt nou nan pale mal, nan pa al, oh, m bege, padon. Pa al redirije sa vè lòt moun. Answit, m pa sonje twazyèm bagay m te di a. Men nan sa ke pou nou fè, se ke nou konnen ke nou pa, nou ekstraòdinè, men nou pa posede solisyon a tout bagay. Donk, n ap chèche solisyon, men antretan, si nou pa ko jwenn li, nou p ap kraze tèt nou. Answit, nou pran on rekil, n al fè on bagay ki konplètman diferan de sa ki ap ba nou pwoblèm nan nan moman. Apre sa, lè nou pran on ti tan ke nou kalm, nou vin gen lòt pèspektiv, nou vin gen lòt panse sou bagay lan, paske se lè sa solisyon, m panse li menm nan, li pral vini. Donk, si nou konprann byen, se jan de bagay sa yo mwen di nou ke nou kapab adopte lè nou menm tou nou gen yon pwoblèm, lè nou menm tou nou genyen yon jan de bagay k ap fristre nou. Se sa mwen te genyen pou m pote pou nou nan videyo sa jodi a. M espere ke li ede ou menm ki renmen kontrarye, ou menm ki renmen fristre. M espere ke ou ka swiv etap sa yo, paske tout bagay yo, yo ap pase la. Ok? Epi solisyon an, li la. Men ou p ap jwenn li lè w anbwouye, ou p ap jwenn li lè w vrèman enève, lè tout move santiman, move emosyon nan ou, w ap jwenn li plis lè w kalme, e w ap fè eksperyans lan de pa ou menm, li p ap fasil. Ok, li p ap fasil pou fè sa. Se poutèt sa mwen di w chwazi pa latèt ou. Pa egzanp, mwen m te di, ok, ok Naomi, ou pa ka fè bagay la kounye a la, jis admèt a tèt ou ke gon bagay ke w fè ki pa fèt byen, ou pa ka jwenn solisyon pou li, Donk, ou p ap mouri, ou jis pa ka delivre yon travay, kalme w. Donk, jan de bagay sa yo fè l. Antre nan chanm, pale a tèt ou, antre nan twalèt la, pale a tèt ou. Answit, pran rekil, pran ti moman detant. Apre sa, si gen tan ou retounen sou bagay lan, si se avèk moun, on moun ki ap ba w pwoblèm, w al kot moun nan ou pale l. Si se yon travay, tankou nan kad pa m nan, m pa t ka delivre travay lan. Donk, m al di moun nan sa. Epi, m pale avèk moun nan, m te vin santi m pi byen, e anfennkont, tout bagay fin rezoud, mwen delivre travay li ba li. Donk, mèsi anpil a ou menm ki te swiv videyo sa. Mèsi paske w enskri sou chèn nan. Si videyo a te bon pou ou, pataje l ansanm avèk lòt moun. Epi kite yon jèm sou videyo an, kite kòmantè nan pati kòmantè lan, pleyonas. Si nou genyen opinyon avèk sijesyon. Epi pa bliye al li blòg mwen an tou ki se laudience.com. Si ou bezwen achte yon mayo tankou sa k sou mwen oubyen lòt stil mayo tou, paske sa k sou mwen an se yon extra large, al fè sa sou laudianceboutique.com. Mwen toujou poste sou paj Facebook mwen ki gen menm non avèk chèn YouTube lan. E mwen toujou poste tou sou paj Instagram mwen ki genyen menm non avèk chèn YouTube lan. Mèsi anpil. Si yon moun pa t di w sa jodi a, mwen menm Naomi Siméon m ap di w sa, mwen renmen w anpil anpil. Mwen pa bay manti lè m fè sa paske mwen renmen tout moun. Mwen renmen koneksyon, pataje videyo m yo, rete enskri sou chèn nan, chèche lòt moun pou nou pataje videyo avèk, epi si nou gen kesyon poze m, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye bye.